Larisi, vil Sen Petersburg. Bilding Cadet Corps la. Isit la se tèt bilding lan. Pati pi ba a te plonje nan tè a. Nou mezire wotè fenèt la nan twazyèm etaj la, konpare ak fenèt yo nan premye etaj la. Mwatye wotè ouvèti fenèt yo te anba asfalt la. Istoryen yo eksplike bilding lan te plonje nan tè anba pwa pwòp li yo. Swadizan bilding lan te plonje tou dousman ak piti piti. Li bese nan tè a pa yon santimèt pou chak ane. Yon ansyen foto nan bilding sa a. Foto a te pran 110 ane de sa. Bilding nan ko plonje nan tè a nan menm nivo ak jodi a. Pandan 110 ane, bilding lan pa te desann ditou. Pa yon santimèt, pa yon pous. Mwen konbine yon foto ansyen ak modèn. Li vizib klèman ke nivo sifas wout la pa chanje ditou yon santèn ane. Wotè premye etaj la te plonje nan tè a te rete menm jan an. Foto reyèl kontredi istwa istoryen yo. Gad nan pòt devan yo. Pòt kraze simetri bilding lan. Sa se kote antre a ta dwe, nan vout santral la. Men pòt antre yo te kouvri ak tè. Yo pa te fouye antre a, li ta kite yo twou byen fon atravè wout la. Antre nan lòt pati nan bilding lan te kase. Li te pi fasil pou kraze miray la pase pou fouye tout bilding lan. Yon gwo bilding konsa pa ka plonje nan tè a san yo pa detwi. Istoryen estipid pa gen okenn lide ke bilding yo toujou rezoud inegal. Se bilding sa a bati nan brik. Si règleman an mi yo, brik pral sètènman krak. Bilding lan pral defonse epi tonbe. Men estrikti nan ansyen pafè konsève. Dapre konsepsyon achitekti a, bilding lan dwe gen yon premye eta konplè ak yon sousòl. Apeprè 2 mèt yo te anba tè. Sa yo se tras katastwòf ke istwa syans kache.